Lè ou di I'm from avèk I live in, se de bagay diferan. Pa egzanp, si m ap di, mwen soti Ayiti, m ap di, I'm from Haiti. Sa vle di mwen fèt Ayiti. Kote mwen soti a se Ayiti. Mwen di, I'm from Haiti. I'm from Haiti. Men lè ou di I live in epi ou mete ki kote, pa egzanp, I live in New York, I live in Cap Haitien, I live in Florida. So, lè ou di I live in, ou di ki kote ou menm ou abite. Se de bagay diferan. Wè? I'm from Cap Haitien. I'm from Cap Haitien. Mwen fèt Kap Ayisyen. I live in Cap Haitien. Mwen abite Kap Ayisyen. Se de bagay diferan. Ok? An nou di m t ap fè fraz sa a, mwen fèt Ayiti, mwen abite Kap Ayisyen. M ap di, I'm from Haiti. Sa vle di m sòti Ayiti. I'm from Haiti. I live in Cap Haitien. Wè, mwen fèt Ayiti, m sòti Ayiti, mwen abite Kap Ayisyen. Ok? Lè ou di I'm from, sa vle di mwen soti oubyen mwen fèt tèl kote. Ou bay kote ke ou sòti. Men lè ou di I live in, epi ou di vil la oubyen kote a, sa vle di mwen abite tèl kote. Nou pral fè fraz sa a nan kòmantè a, Mwen fèt Ayiti, mwen abite, epi w ap mete vil la. Ou mèt chwazi nenpòt vil, ok? Mwen fèt Ayiti, m ap wè kòman w ap di sa a, e mwen abite, epi w mete kote w abite a. Li pa bezwen kote w abite a fiks, ok? Ou kapab chwazi nenpòt vil pou w di sa. An nou fè de fraz sa yo. M ap tann nou nan kòmantè.